Tok, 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 nou konnen kilès li ye deja, se Romani Saint-Armand, aka Romani Femme Osée. Jodi a m ap pataje ak nou yon ti eksperyans ke m te viv lane dènyè antan m t ale nan vakans Panama. Epi m te di, poukisa m Panama, m pa tou pwofite vizite kanal la si m gen aksè a sa, poukisa m pa t ale? Paske m etidye lè m te piti, nou tout konn sa, nou etidye Canal du Panama. Epi poukisa pou m Panama, m pa konn kisa ki Canal du Panama la, se te mwen menm ki t ap fè yon ti selfie, nou konnen. E histoire de prouver que j'étais là, vraiment là. Batiman sa nou wè k ap vini an, alò m te zoome, men li pa pre konsa vre non. N ap wè toutalè, n ap wè yon ti jan fon ti lwen. Se paske m te bay zoom pou li te ka rive, pou li te ka kòmsi pi pre. La wè, pase de baraj sa yo ke n ap gade la, ki fèt an sòt de baryè nan dlo a. Se pa tankou dirijan peyi an nou ki pa panse, nou gon pakèt resous e ki p ap eksplwate resous ke nou gen yo. Nan peyi k ap fè peyi, peyi kote gen moun k ap panse pou pèp yo, peyi kote ki konnen ke chak sa yo gen ki se yon resous, yo dwe eksplwate, se konsa sa fonksyone. La, m te kanpe ap tann bato a pase, men gen plizyè bato ki ta pral pase. La, se, fò m di nou, la se youn nan antre batiman yo. Pi lwen gen yon lòt, kòmsi, sou bò dwat bato a, gen yon lòt espas tou pou bato ki pi gwo yo pase. Sa a pa t piti non, men li pa yon gwo bato pase sa. Li menm li t ap transpòte petwòl. E gid ki t ap pale, ap eksplike moun de Panama tou sa. Mwen koupe voice la, paske se te an espanyòl, men li t ap eksplike w konbyen kòb batiman sa peye pou pase la. Se sa k fè w wè pafwa, lè moun nan ap di w li peye bato, tou sa, tou sa yo rantre nan frè a, paske tout, anpil kote ke bato a ap pase, se pa tankou nou menm ki konpòte nou, tankou se yon savann nou gen, nenpòt moun ka antre. Men ayewopò nou an, nenpòt moun ka antre jan y vle, soti jan y vle a, non, non, se pa konsa bagay la fèt. N ap wè sou kote batiman an, sou, pa nan dlo a, non, nan espas kòmsi ki tankou asfalt la, n ap wè gen de seri de ti bagay ki tankou se ti machin. Se kat ti tren yo ye, yo mete yon kòd nan bato a, epi kòd sa al pase nan ti tren an, nan ti bagay ki fèt an sòt de ti tren yo k ap pase sou ti ray ki sou kote espas dlo a, pou oryante bato a, pou evite ke bato a li menm, li frape nan de ekstremite yo. La, mwen mete videyo a sou speed, se paske m te di nou sa, videyo a anviwon 30 konbyen minit, m pa t vle fè anpil tan ap pale nan tèt an nou. N ap wè ke nou wè kounye a dlo a bese, men se yon pwosesis ki fèt lantman, wi. Li pa bese rapid jan nou wè videyo a ale a, non. Li bese lantman, toutan l ap bese, bato a menm ap bese, antre nan pi fon nan espas la. Epi kounye a la, de ekstremite ki fèt an fè yo, ki se, m ka di se de pòtay ke yo fè nan dlo a. Aprè, y ouvri pou bato a li menm, li ka pase. Nou wè kòman l ap ouvè? Nou wè kòman sa fèt? Li pa fèt. La ankò, li yon ti jan rapid paske mwen mete li sou speed. Se yon bagay ki fèt lantman, lantman. M sipoze ke yo lou tou. Se paske yo lou ki fè yo pa ka ouvè rapid. Jan nou wè yo ouvè a, se pa konsa. Li pa ouvè rapid konsa vre. Se mwen ki mete li konsa, se pou videyo a pa twò long. M ap gen pou m mete videyo a sou YouTube mwen tou. Lè sa m ap mete li nòmalman, m p ap mete li kòmsi sou speed. Nou konnen TikTok tou, li ba w yon limit ke ou ka mete videyo. Nou wè, ti sa m te di nou, k ap oryante batiman an, men ap pase sou kote a la, epi bato ap pase. Jan nou wè bato ap kouri, nou wè fil ki relye de ti bagay ki sou ray yo e k ap oryante bato a, nou wè. Jan nou wè bato ap. kouri kòmsi rapid la, se paske m mete videyo a sou speed, nou ka wè sa. La, bato a pase, yo te fè yon ti kanpe, epi yo fè tout moun salye moun ki sou bato yo. Menm jan mwen menm m ake kamera m ap fè videyo a, moun ki sou bato yo tou, gen nan yo ki gen kamera k ap fè videyo tout touris yo. E, bon, m panse se pou souvni. Epi vwala, bato a kontinye chimen. Chak kote bato a, wè, nou ka wè moun yo k ap voye men yo anlè. Donk, y ap salye nou menm ki se touris k ap gade yo, k ap pase a. Jan m te di nou, yo peye pou yo pase kote bato a peye pou li pase la. M gen enpresyon gen de papye tou fòk yo bay pou yo pase. Nou wè, kounye a, de baryè yo ap refèmen. Nou wè? Menm jan yo te ouvri a, se konsa yo refèmen. Mwen di nou sa, jan nou wè y ap fèmen an, menm si li pa twò rapid pase sa, men li pa lan, li pa rapid konsa, li pi lan, li lan, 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 lan. Se yon bagay ki pran yon pakèt tan pou li fèmen. M sipoze ke se de bagay ki lou yo ye, ki trè lou. Nou ka wè, lè yo fin fèmen, gen de seri de ti fè yo mete kòm, kòm ta di sa. Pou moun ka pase sou ti pon an, yo mete fè yo de fason aske moun pa tonbe nan dlo a. Yo fè moun pase sou tèt baryè yo pou ale nan kote miray nou wè ki ekri Canal du Panama lòt bò a, kote nou wè fè yo vin kanpe kounye a. Wè yon moun k ap pase sou youn, wè. Vwala. Se te yon eksperyans ke m te apresye anpil. M ap gen pou m pataje lòt videyo ake nou. Sa se te videyo kote m te nan kanal la. Kote m te vizite kanal la. E apre eksperyans sa, se te touswit apre lè m vini Ayiti epi vin gen istwa kanal pa nou an. Byen ke pa nou an pa gran konsa, epi yo pa gen menm objektif tou, byen antandi. Men se sa k fè m te trè, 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 trè solidè nan zafè kanal pa nou an. Paske m te sot viv yon eksperyans ke m te apresye, donk m te kontan wè nou ki t ap motive pou nou te fè kanal pa nou an. M pa t pibliye videyo a, se egzakteman paske m pa te vle kòmsi se nan moman kanal Ayiti a epi pou m te vin pibliye Canal du Panama ki rete yon moniman istorik, m panse m ka di konsa, pou mond lan, m panse li gen yon valè mondyal. Donk, se te sa, se konsa jounen an te pase. Wè, lòt bò n ap gade kote n sot wè pil bagay anlè, anlè yo, se lòt gwo bato k ap pase nan lòt espas. Mwen di nou ke bato kapab pase nan yon lòt espas ankò. La, se yon bato ki pa piti, men ki pa gwo pase sa tou. Gen bato ki pi gwo toujou ki pase, ki gon lòt sòt de kanal pou yo pase. Se te yon eksperyans ekstraòdinè, m pa te regrèt. M panse se pa pi bèl vakans ke m pase andeyò peyi a, non. Men se yonn nan bèl vakans ke m pase andeyò peyi a. E m pa regrèt m te ale, m pa t regrèt eksperyans la, paske sitou m te jwenn moun, de moun ki trè, trè akeyan, de moun ki yo renmen Ayiti. Nan peyi ki pale espanyòl, m panse yo pami peyi ki renmen nou. E m te jwenn anpil Kolonbyen lòt bò a. M te menm jwenn youn ki t ap oryante m, epi lè m di, lè m raple l, vwala, nou wè lòt bato a, lòt bò a, nou wè jan l prale. Epi lè m raple l ke gen Kolonbyen ki te enplike nan asasina, li di m, prezidan nou an, li di, wi, konn sa, men fò m konnen, se pa tout Kolonbyen ki menm jan, m pa dwe pè. M pa t pè, non, m te sòti, li te mennen m sòti, mennen m vizite lòt kote ke m pa te konnen. Paske fò m di nou, se yon eksperyans mwen fè pou kont an m, m pa te gen moun ake m, se te sèl mwen menm ki t ale Panama. Vwala, se te konsa sa te ye.